Granmoun nan la, bèl e bèl e prezan, nou te antre nan silans nou, ok. Kempès te rantre nan silans li. Dènyè fwa nou te wè Kempès, se te nan blòk 400 Mawozo, avèk Lanmò 100 jou. Depi lè sa, Kempès disparèt nèt sou rada. Jounen jodi a, pale avèk peyi a, Kempès. Kòman sa ye? Bon, ou konnen eta sante a la pou le moman, nou byen bèl e prezan. Ou konprann sa m di w lan? Bon, ou ka rele m, m ka di w sa k ap pase nan peyi an, epi tou nou ka pale w tou de sa k te pase deja. Ah, peyi a ta renmen konnen egzakteman sa k te pase, yon Kempès Sanon, gwo jeneral, e zepolèt, ki te gen anpil zepolèt, epi jounen jodi a la, lapolis fè gwo pote boure, e m kapab di anlè nan Belè, baz la prèske pa egziste, e nou te wè yon Kempès ki t ap jije, men pale nou non de sa, kòman sa ye? Bon, ban m di w byen, e m ka di tout popilasyon an, m ka esplike nou tout sa k te pase nan Bèlè. Bon, ou konnen sou platfòm Viv Ansanm nan, te gen yon akò ki te siyen, akò ki te siyen an ki vle di depi yon jeneral gen pwoblèm, tout jeneral yo te gen pwoblèm. Ok? M ka di w, e se mwen menm ansanm avèk DG Zemsley ke Viv Ansanm te konnen ki nan Bèlè. Bon, sa k te vin pase an frè m, m ka esplike w li an gwo. Men sa k te vin pase. E gen de timoun ou konn fin fè, ou konnen yo vin twòp pou ou. Nan ki sans yo vin twòp pou ou? Paske mwen, mwen vin gen yon laj k ap antre, ou konn sa m di w lan, k ap avanse. Paske m pa pral fè pleyonas, tout moun konn kiyès ki Kempès. Ok, m se yon nèg ki trè toleran, m se yon nèg ki renmen popilasyon, m se yon nèg ki renmen moun. Ok, brèf. E te vin gen de se de bagay ki vin ap pase, e bagay yo ki vin ap pase an, mwen menm, mwen te konn vin rele de se de jeneral, ou konprann sa m di w lan, e ki nan Viv Ansanm, konn ap di yo men sa ki ap vin pase. Bon, e timoun yo te vini yon ti jan, vin yon ti jan, ap vin pa sousi pou yo vin depase m. Nan depase m nan, yo sousi pou yo maye konminezon tou pou yo tiye m. Ok, lè m vin konn sa, m vin aranje m. Aranje m nan kounye a, ou konnen se mwen menm avèk DG Jamesley ki nan Bèlè. Paske ou konnen pandan m ap di sa, se de granmoun. De granmoun nan yo te bezwen vin a etenn souf yo. Mwen menm, m te vin pote plent. Ok, ou konn Viv Ansanm li menm, e men kijan l reyaji. Li toujou ap tann plent, platfòm nan vin ap tann plent, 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 ok, nèg yo kounye a mwen menm on ti jan, e ekoule. Ekoule m ekoule a m toujou ap gade,